anba la. Kijan w ye menm? Ah, wè monchè. Se konsa depi moun pa bezwen moun, moun pa rele moun. Ah, ki aktivite w ye? Kisa k fè w rele m jodi a menm? M ap tann ou. Ankò? Kibò w ye la pou kounya? Oh la la. Men ki pàn li ba w la ankò? Paske dènyè fwa se yon pàn motè l te ye, men kounya ki pàn li ba ou? Anben fò m ta desann vin jwenn ou kounya nan garaj la wi, sa vle di e m gen pou m soti avèk madam nan la bon. Oh la la. M pa ka kite w deyò e moun pa m ou ye. Ok, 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 m konprann, m konprann. Ok, m konprann. M ap wè pou m ta rezoud sa. Ok, ok, non, wè fatig. Ebyen ok, m ap vin kounya, m ap vin kounya paske e vye kliyan m ou ye. M pa ka kite w dèyè. Cheri, apa w pa met rad sou ou? Cheri, m pa ba w manti, gon kliyan la fèk sot rele m la. Ah, pa fè m fè kòlè. Non men tande cheri, sa m pa ka neglije l paske se yon kliyan, yon bon kliyan li ye. L ap bon pou mwen, m ap vin kounya. Se yon bagay m ap jis gad nan machin nan pou m ap jis tcheke epi yon ti moman m vini. La menm cheri, ah, pa gen pwoblèm, ban m pran kepi m. M ap vin kounya cheri, pa gen pwoblèm, ok madanm mwen. Fò ti leve ban m pase. M ap vin kounya. Yon bagay 2 minit, 2 minit, 3 minit. M ap vin kounya cheri, ok? Dakò. Men non, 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 m ale lòt ap tonbe. That's good. Ay. Dakò. Oh! Se pa doktè a? Sa m bezwen? M pral rele l. Dòk la! Wey! Dòk! Vin ba m bezwen w, vin pale w. M ap fè misye konnen. Ti bòs sa eklere twòp. Sa k ap fèt, dòk la? Jan m bezwen w. Ou pa pou ti bòs soti avè m? Li fè m konnen gon kliyan k rele l pral ranje yon machin, li poko ap vini. Yon bèl timoun tankou l ap fè w pase mizè konsa. Ou pa konnen depi w vin devan Dòk Alcé w ap jwenn solisyon an. M bezwen w, kisa w ap fè? Lakay li an? Ah, m bezwen w la, li poko ap vini. Fòk m al lakay mwen, m al chanje anvan. Paske m p ap kapab la, paske ou konnen si m vini konsa, misye ap sispèk mwen. Paske ou konnen mwen m nan zòn nan la, ou konn sa m ap fè. Se pase m ap pase. Chanje m, m ap tann ou. Tousuit, fè vit paske li poko ap vini. E ti tanga ou te met avan yè a, la, li menm pou mete jodi a. M ap vini, m ap pa atan doktè jodi a, e dòk Sis k ap la. Bèl Alciz cheri. Ou konnen se bon doktè, e pa doktè raketè. Ale vit, nou pral jwenn. Ou mèt tann mwen cheri. Menm ti tanga. Ok. M ap vini. M ap fè l kite sou moun. Lè yo jwenn fanm serye, y ap fè kaka. Bèl madam. Oh, ti bòs. Kòman w ye menm? E ou menm m apèn ap eseye rele la, m wè telefòn nan sone sone, ou pa pran. M kite telefòn mwen lakay mwen tèlman m fè rapid pou m gentan vin jwenn ou. Ok. Èske w konprann? Sa k pase menm, kòman w ye? Anfòm ou konnen. Sa machin nan ap fè konsa? Ah, m pa ka konprann sa k pase machin nan menm ditou non. Li tounen ban m menm pwoblèm nan ankò. Men sa dwòl, lòt jou m fè monte machin sa. M pa konnen sa k ap pase machin nan konsa menm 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 ditou. Non men se ale pou m ta gade kisa l genyen. Oubyen e sa k pou fè l ti bòs? Nou prale? Oubyen nou prale, pa gen pwoblèm non. Oh non! M bliye telefòn mwen, fò m al dèyè l nan tout sans. Gon ti tann mwen cheri, m ap vin kounya. An palan sa ti bòs, ban m di w, m te gen sa pou m mande w. Ou pa janm di m si w gen madanm pitit non. Oh! On nèg tankou m pa ta ka pa gen madanm cheri. Se vre? Wi, m gen madanm mwen avèk on timoun 9 an. On ti pitit 9 an. Oh. Mwen renmen anpil, mwen renmen fanm nan anpil. E bèl ti kou, m p ap ba w manti, bèl ti kou. Ah men tann mwen la non, cheri, m pa fè plis tan, m ka gentan pase ak Ebyen pa rete non ti bòs, m ap tann ou kounya, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ok. Koupe. Dakò. Oh! Pa vye doktè sa yo di se yon doktè chalatan li ye an. Jan w di m misye se yon nèg ki jilèt, misye piga misye e tchase pral fè pou madanm mwen non. Ala tenten. Sabrina, sa k ap fèt la? A pa mwen. Oh! Moun yo, sa n pral fè la cheri? Ou te fè sa m te di w fè a? Sabrina pa janm bliye. Tanga wi. Bon, ou konnen m renmen tanga. Men ale non cheri.